Kijan Jezi te detwi Sodòm e Gomò. Jounen jodi a, m ap di nou jèn fi, Asepte Jezi, jounen jodi a lè w pase la, ou wè fi a, fi a bo, gason a, gason a bo. Mwen di nou asepte Jezi paske l pa lwen pou l retounen. Paske li di nan Matye 26 vèsè 41, li di, Veye e priye. Bon piti, depi maten m wè pastè sa ap preche la, apa gen moun fou nan peyi a toujou? Se ou k ret nan zòn nan, nou menm l ap preche nan zòn nan, sa k pase konsa? Depi w wè l fè sizè aprè midi, pastè sa se sèl pale anpil nan tèt moun, li pa vle kite nou an repo bò isit la non. Men m pral wè si se bon pastè l ye, bon m pral pase kote la, ann ale. Anbyen ann ale pitit. Ebyen mwen di w asepte Jezi, si w kwè ke ou kwè nan Jezi, ou kwè nan sa Bib la ap di a, kwè m. Sa Bondye m nan fè pou mwen nan lavi m, paske li te toujou la pou mwen nan moman difisil yo, nan moman tèt chaje yo. Oh Jezi! Mwen te panse se sèl bouch ki te konn boule. Ebyen w twonpe brother. Ooh. Gade kijan anba jip manmzèl gonfle. Bout doukoun! M di w yo pa twò bon pastè. Mezanmi m sezi wi. Te pastè ak gwo palto krèm e wouj sa pitit. Pou te wè l bon. A sa k mennen m ale. Annik wè l m anvi marye. Franchman m santi m varye. Sèl grenn ou menm plis kon varyete. Gad sa k mennen m ale. Annik wè l m anvi marye. Franchman m santi m varye.